Byenvini sou kanal tout imigran yo, Zen Imigran, medam, mesye, nou debake anndan lakay ou avèk enfòmasyon. Enfòmasyon nou pote pou ou genyen peyi Etazini, jodi 24 janvye a ki fè vòl depòtasyon, ki voye yon gwoup imigran retounen nan peyi Dayiti. Bon, se pa sèlman sa t pwoblèm nan, nan jou ki te 18 janvye a, gen yon vòl ki debake nan peyi Dayiti, anpil diskisyon ap fèt sou vòl sa, yon vòl ki te soti Miami, Florida, e ki te ateri nan ayewopò Toussaint Louverture lan. Gen kèk enfòmasyon nou jije ki enpòtan nou pral pataje avèk ou e nou ap diw tou yon solisyon ke ou menm ou kapab fè. Lòt kote, yon gwoup imigran nan peyi Meksik fè karavàn pi rèd, karavàn li ye tonton, karavàn li ye zanmim, anviwon 800 imigran jwenn yon blòk, se pa nenpòt blòk, kote otorite meksiken yo dedouble non yo pap kite imigran yo pran direksyon fwontyè Etazini ak Meksik lan paske pou sa kap pase, pou jan bagay yo ye, yo estime ke pa dwe gen imigran kap kontinye pran direksyon peyi Etazini nan kesyon fè karavàn soti Meksik. Ebyen otorite meksiken yo te kraze karavàn nan aprè anviwon yon ventèn kilomèt yo te deja pakouri malerezman karavàn kraze. Yon lòt kote otorite meksiken yo plen anpil pou anviwon 3000 imigran yo arive jwenn sèlman nan espas 48 è, epi imigran sa yo ilegal, yo pa gen dokiman, yon lòt kote yo gen anviwon 10,000, alò plis pase 10,000 dokiman ke yo te fè pou imigran yo kap dòmi nan biwo ajan imigrasyon yo, yo pa konn si mèt yo moute. Yo pa konn si mèt yo desann. Se ansanm gran pwen sa yo nou pral pataje avèk ou. N ap raple w ke w ap swiv Zen Imigran, kanal tout imigran yo, silvouplè peze bouton abone avèk nou. Jan ke nou di w se 100,000 abone objektif lan ye. Nou rete sèlman kèk jou nan mwa, men li posib pou nou fè anviwon 20,000 abone, paske abone yo se fasil, se 1 2 3 1 2 3 1 2 3, sèlman ede nou pataje yon fason pou ke nou kapab reyalize travay sa ki se 100,000 abone pandan mwa sa sou kanal tout imigran yo, Zen Imigran. Pa bliye tou, ou menm ki vle achte biyè davyon pou Repiblik Dominikèn, ou bezwen vwayaje, nou gen pri Punto yo. Pri Punto se youn nan pri ki pi ba. Ou kapab tcheke nou si sa enterese w. Pran nimewo nou ki se +55 95 99 14 58 179. Sitou moun yo ki ap soti nan peyi Sendomeng pou vini Brezil oubyen ale Turquie, ale Ikrèn, ale Meksik. Nou genyen bon jan pri pou ou menm. Tcheke nou nan nimewo sa ki se +55 95 99 14 50 879. W ap genyen tout afè w nan de pla men w. An nou antre anndan enfòmasyon an jan ke nou vin pataje l avèk ou. Nimewo vòl ki ateri la se WAL 700 ki soti nan Laredo. Men pale anpil ki genyen an la nou vle pataje avèk ou, se sou kèk moun ki te gen randevou epi ki ale nan randevou yo, yo pa apwouve azil pou yo. E anpil enkyetid, se sa t fè m di ke m ta pral pale sou vòl ki te soti Miami an. Anpil enkyetid pou moun yo ki te pase sou fwontyè la, ki ilegal, men ki te gen randevou pou ke yo kapab prezante devan jij. E lè w ale premye fwa, jij lan ta va refize azil ou, gen posiblite pou ke yo kapab fè yon lòt demand ankò. Men, pa rapò avèk plizyè zanmi m jwenn la ki di m ke yo refize, yo refize, yo pran refi, e imedyatman ou pran refi, ou vin tounen yon moun ki ilegal nan peyi an, nenpòt ti erè, se Ayiti w ap twouve w. E moun ki nan pozisyon sa yo, ki gentan gon repons deja, gen fason pou ke ou kapab mande, w ap oblije chèche yon avoka ki metrize pati imigrasyon an byen, ki pou kapab ba w on ti èd, ki pou ankò mande yon lòt opòtinite pou kapab re-analize dosye pa w la. Men, mwen menm, m ap ban nou konsèy la, moun ki vle pa di m mechan, pa di tou m voye moun fè dezòd, oke. Si l posib, depi w wè w pran refi, lage w kay vwazen an. Depi vwazen an ap resevwa w, lage w kay vwazen an. Nou konprann nou gwo timoun, oke. Depi n tande nou pran refi, nou mèt lage n kay vwazen an. Poutèt kisa? Apre refi sa a, si w al fè yon revizyon ankò avèk yon avoka, e wi, w ap depanse yon ti kòb pou ke yo kapab tande w tou sa. Men, si sa ta rive ou repran refi ankò, ou se yon moun k ap viv sou depòtasyon, A nenpòt moman, nenpòt vant mal vante zanmi m, se Ayiti w ap jwenn ou. Nenpòt ti erè ki pase, nenpòt ti arimaj, nenpòt ti malantandi ki ta va rive pandan ou menm w ap viv nan peyi an, e ou kapab retwouve w nan peyi Dayiti, yo depòte w. Ebyen, anpil nan moun ki te travèse yo ki Etazini la gen enkyetid lè ke y al reponn kesyon jij la, e pou ke yo pa ta va tou pran yo pou depòte yo Ayiti. Men, mwen menm m ap di nou sa, se pa tèlman konsa jan anpil nèg ap voye monte sou sijè a. Li enpòtan pou ke lè ou prale nan randevou, pou ke ou kapab mache avèk yon avoka, akonpanye avèk avoka w pou evite tout ensidan grav ki kapab pwodui, pou evite tout ensidan grav ki kapab pwodui nan moman ke ou menm w al reponn kesyon jij la. Paske lè w pou kont ou an, li vrèman riske, kafyo kakou lakma. Antouka, jan w wè m di w lan, depi w gentan pran refi, li bagay yo pa tèlman klè pou ou, e ou mèt lage w kay vwazen an. Ou konprann? Lage w kay vwazen an, m panse se ap yon pi bon chwa si toutfwa ou ta pran refi. Yo pa apwouve pou ou, zanmi m, paske ou poko prèt non pou gen dokiman. Si dezyèm nan menm e refize tou, ou pa nan jwèt la menm, ou konprann, ou pa nan jwèt la menm, e pita ka pi tris, nou oblije pi pridan, se pou moun ki travèse yo. Antouka, jan wè m di nou an la, si ou konnen fanmi w, zanmi w ki nan pozisyon sa, si l vle l ka al mande yon revizyon ankò nan dosye pa l la, men dan le ka kontrè ou pran yon dezyèm refi, e bagay yo ap grav, ou konprann, bagay yo ap grav, jan wè m di nou an, depi w gen posiblite, ou mèt lage, lage cha zanman m. Lòt kote nan peyi Meksik, imigran yo kontinye ap debake pa bann pa pakèt pou ke yo kapab pran direksyon Tonton Sam. Ebyen, peyi Meksik la sot bloke anviwon 800 imigran ki t ap deplase an karavàn. Pa bliye te gen yon karavàn ki te ap soti nan pati sid Meksik kote anpil, anpil lòt nasyon, Ondiryen, Gwatemaltèk te melanje tou, Nikaragweyen, y ap pike pou pi devan. Kote moun sa yo rive nan peyi Meksik, ebyen, yo menm yo pa tèlman rete, gen anviwon 800 ki te tou mobilize avèk kèk lòt sitwayen ki te deja sou plas, ebyen, yo pike pou pi devan. Malerezman, imigrasyon nan peyi Meksik refize ba yo aksè pou ke yo menm yo kapab ale pi devan. E imigrasyon tou repwoche anpil migran yo ke yo jwenn san dokiman ki ilegal sou teritwa, anviwon 3000 nan 48 èdtan. Se sa otorite meksiken yo fè konnen. Se yon move chif, kanmenm sa pwouve ke imigran yo ta sanble pa chome tou. Menm jan Etazini pa chome nan depòte a, imigran yo sanble pa chome tou nan voye, nan voye nas yo pou yo wè èske yo ta va jwenn opòtinite pou rantre kay Tonton Sam, jan nou konnen anpil sakrifis fèt. Ebyen, se enfòmasyon sa yo nou te vle pataje avèk ou. Toujou genyen depòtasyon e gen yon pwoblèm ki pi grav ke depòtasyon an la, anpil moun kòmanse pran refi nan moun ke jij yo ap tande a, ap tande yo, nan moun ke jij yo ap tande yo, pati sa vrèman grav e m twouve li pi grav. E si ou gon plan B, panse avèk li, jan wè m di w lan, depi l posib, ou mèt lage w kay vwazen an, depi vwazen ap tande w, men sèlman, e tès kowonaviris lan, li se yon obligasyon, epi fòk ou pran tou 2 dòz yo, nan moman tou fòk ou siveye opòtinite a koz yo genyen karantèn e pa rapò avèk viris lan ki t ap bay ti pwoblèm lakay yo. Fò nou analize posiblite yo byen pou n pa fè erè tou, ou konprann? An efè, se konsa. Ou rete la, rete konekte avèk nou sou kanal tout imigran yo, Zen Imigran, n ap wè talè konsa pou yon lòt sòti. Waw! Ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo, pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou, tape Zen Imigran. Peze ti pous lan ou wè ki devan w lan ki se like la, epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a, peze li, epi pran klòch la, mete li sou tout. Ann antre nan enfòmasyon.